manman! E bebe m lan, cheri, zipe pantalon doudou, ase. Ou gon jan epi pantalon dezipe lè w fann mwen. Waw. Baby, kijan w fè bèl konsa cheri? M konnen, Bondye kreye m konsa. Waw. Ou konnen w tèlman bèl lanati fache. Vre? Oh, ayè m jwenn solèy avè lalin, se diskisyon, joure, bagay sa yo, m pa ka sipòte menm. Oh, kisa? Ou twò bèl. Waw. Ban m yon ti bwè ta ankò baby, m pa bezwen manyen w, pou kont ou. Waw, anbrase m a ou. Waw! Bon, ou konnen m te pwomèt ou yon kado deja. M pa te janm. M pa t reponn sou li deja, ou konnen pozisyon m te ye an, te manke posiblite. Men jodi a m pote l pou ou wi. Waw! Bon, vwala. Manman! Sa se pou ou. Afwan 13 ou li ye. Pou ou li ye, ou pa bezwen timid pran l paske ou bèl pou sa, ou merite l. Pa fikse jou ou ban mwen yo. Waw, m santi m sipè man. E vre? Ou pa fè m santi m kontan ke ou renmen m non. Waw baby. Bon, ann fè yon ti mache kòm m te gentan gen pou m al sou plas ansanm avè w. Anben, ou konnen, lari a pyeje. Ok, vrèman, vrèman, mete l nan valiz ou. Yo, Madji. Oh, yo, bro, aksyon men. Sa k ap fèt? Apa nou la. Yo, sa w konnen m pral jere la menm? E ou pral di m wi. Ou konn mennaj mwen an menm? Nan tan di sa w gen mennaj. Bon, w ap pale, ou poko voye kaka. Manzè mande m yon telefòn depi antre jou menm. Tèt mwen cho! Li mande w yon telefòn depi antre jou. Wi, pou m achte fè l kado. Sa w fè kounya a? Wè li menn. iPhone 13 menn. Nan tan di sa menn pou gen kòb pou achte telefòn bay fanm kot e ou menm ki telefòn w ap itilize? Men tou Abbas. Wi wi men manzè tate men m pa renmen men. Kenbe kenbe pou l pa tonbe. Men mèb la. Yo, ban m fin pale w. Fanm sa, m pa kapab ba l telefòn nan menm. W ap bay telefòn? Wi, paske lè m parèt nan fanmiy lan, m bay twòp djòlè. M twò wo. Men, m ap fin ba li. Sa w konnen m vin fè la menm? Manzè gon ti je toupatou li renmen blòdè menm. Se vre. Wè pozisyon w kanpe la? Ou mèt rete tann mwen la nèt la. Ban m ranje m pou wè, ban m ranje m. Baz sa toujou ap fè kaka menn. Mwen mò a mò menn. Wè kou sa baz, si wè w pa jere l pou mwen byen menn, m tou mouri. Pase 40 mil peso sa m achte telefòn sa menn m ap tou mouri. 40 mil peso? 40 mil peso. Wè la? Manzè deja lakay li an la. L ap tann mwen pou m sòti ansanm avè l, m al sou plas la avè l. M ap tou pase l ansanm avè l paske manzè se yon moun ki gen ti je toupatou, sa jan m sot di lan. Depi l wè blòdè, li fou. Lè m rive bò kote w la, m ap fè kòmsi lasèt tenis mwen tonbe, epi pou m ta mare l. M ap met ajenou, men m ap gen kontwòl. Li p ap pa mande w nimewo telefòn nan menm. Epi, swa w ap fè l konsa ou fè l yon siy, pou se li menm ki ba w telefòn nan. Ou konnen li p ap ka pale avè w nan bouch, swa l ap rale telefòn pa l la, ou met nimewo a pou li. Epi de la, depi w wè se iPhone nan li lonje ba w, mwen tou fonn avè l. Deja ou telefòn nan pou l la. Wi baz, paske li p ap ka fè anyen menn. Ou wè se jan m di l la. Li pa bezwen anyen an retou. Yo, Madji, anben, ou pa baz mwen ankò menn. Enben lage dlo. M ap ba w bòz. Se pa joli kè sa kò w pran. Nou fin pale wi. Tout bagay sou kontwòl. Mwen se sa, m p ap ka al depoze w, m p ap ka al pran w. W ap ka ale pou kont ou, e pa vre? Ok, cheri, n ap pale yon lòt lè, baby. Bye bye. Wow. Dakò, baby. Ok. Oh. Konsa m ta pral pran nan fanm sa la pou m ta ba yon telefòn 40 mil peso? Antouka te mal kontab lòdè a avan.